Se mwen, se pa montaj, se pa anyen. Mwen menm, mwen Natacha. Wi, se mwen. Se mwen, depi pa montaj, li pa anyen. E mwen, men videyo a se mwen ki fè l. Se mwen ki ba li l. M bay plizyè moun li. Paske m te prèske fòl avèk de moun k ap di m betiz san m pa fè anyen avè yo. San m pa joure yo, san m pa manke yo dega. Yo antre nan devan m, devan santi de bouch pou kè dè. Gade! M gade m, m ka fè plis toujou menm. M te ka fè, si Ayiti te bon m ta prale. Ah, se temwaye m ap temwaye. Kenbe wòch la nan men w wi talè pou lapide m. Kenbe l. Paske ou se yon moun pafè ou ye. Ou poko janm enève yon moun rive nan dènye nè w pou n anraje. Sa poko rive w. Kenbe wòch la talè wa lapide m. Men mwen m ap ba w eksperyans mwen etanke moun ki gen san. M pap di betiz nan entènèt. Mwen gon repitasyon. M son zizye pa nan entènèt la pou tout vi m. Ou gen de malandren k ap manke w dega, k ap di w betiz san rete si w pa konnen sa w avè yo. Ay! Si m te jwenn yo o nò, m t ap chire yo an kat. Si m te jwenn yo o sid, m t ap mache yo an senk. Si m te jwenn yo, gade, m santi si m pa t gen Bondye anndan m, an verite m ap temwaye a kè m, mwen t ap mechan anpil. Paske mwen respekte bouch mwen, m pa fè moun nenpòt bagay. M p ap retire manje nan bouch ou, m pa pral pale w mal, m pa pral kraze biznis ou, m pa pral di. Epi w ap atake m. Levanjil pou m ta fè ap tande, m pa legliz. M kite legliz. Anmwey! Men manbo Similòm ban m yon kach, yon loto 3 chif. Nou pa konn tande lè m di sa. Je suis sincère. Men Denise ban m 669. M fè 32 mil dola. Li retounen ankò ban m 2 zewo, 700. Li di 500, 600, 700. Nou pa toujou tande m ap pale de sa? Mezanmi, si m di w m gen kach li, sa vle di se retounen m ap retounen legliz. Tout tan m ap temwaye sa la, m toujou ede m priye. Lè m te konn kòmanse live mwen, ak kisa m konn kòmanse l? Kris Redanmtè. Pa janm kite m, li pwomèt mwen, li pa pe janm abandone m. E pa rele baz sa nou te konnen m konn kòmanse? Nou wè m pase mizik sa? Se pa sonje m pa sonje l non. Se tèm mizik live mwen wi. Rele baz la. Nan mitan difikilte yo, e pa li m kòmanse. M ka ouvri live la epi w tande m kòmanse avèk e vibe. A mwatye! Sa vle di, m nan lòt nivo. Sa vle di, lè m kanpe, m asime de kèlkeswa sa m fè. M gen enpresyon si m fè bouzen, m ap di m fè bouzen. An? Ou pa bezwen tann pou w di m li, ou pa bezwen, mwen menm m ap jije tèt mwen. Istwa m se mwen k konnen li bèl. Sa, fòs sa te fè pati de istwa m, on lè m t al nan maji. Gon moun ki di l ap ede m pou l fè moun rete pou mwen. Se yon gwo koze wi lè moun ap pèsekite w. Isit gen lwa pou sa wi. Paske lè moun ap pèsekite w, ou ka tiye tèt ou, ou ka fè nenpòt aksyon wi. Pou m ta jwenn yon moun ki di m li ka fè l rete, m di kòman m pa nan bagay, bagay nan, non, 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 ou pa bezwen imaj, ou pa bezwen bagay, w ap just fè l rete nan wòl ou pou l pa site non w. Pou m pa te pran l, m dezespere, poko reponn, poko reponn. Poko, poko talè w a voye wòch la.